Bonjou, bonswa, kòman nou ye? E jodi an mwen pote yon lòt bèl videyo pou ou, yon enfòmasyon k ap ede ou anpil. Mwen se Valdy Dorcéis, mwen toujou pote bèl enfòmasyon pou ou k ap ede w avanse. Jodi an nou vin avèk yon nouvo bono. Depi w se yon travayè nan Chili, w ap ka jwenn bono sa. Ok. Nou pral li kèk ti enfòmasyon pou nou kòmanse videyo a. Li di, es un subsidio que se entrega directamente a los trabajadores. Ok. Ou nan peyi Chili, w ap travay, ou gen yon nouvo kontra, w ap ka fè postilasyon sa. E m konnen gen anpil nan nou ki gen nouvo kontra e k ap travay nòmal. Videyo sa ou ka pataje l avèk anpil lòt moun ki pa t ko konnen, y ap ka fè postilasyon sa tou. Ok. Kote ke li kòmanse premye me ata premye septanm, ok? A 31 septanm, la fin. Ya. Sa ka vle, sa pou le moman. Men pi devan, ou pa konnen si yo pa fè, yo pa lonje l toujou, paske toujou maladi ap toujou bay ti pwoblèm. Ok, nou pral fè postilasyon an ansanm. Nou prale nan ba wouj lan, kote l di postular al subsidio. Ok. La, li di iniciar sesión. M ap fè sa. Ok. La, li di m konsa pou m antre RUT mwen, epi pou m antre clave única. Ok. Mwen pral antre clave única m nan, men m p ap kite nou wè l non. E m ap tou pot ti konsèy sa pou ou. Ou se youtubè, youtubèz, tout enfòmasyon ki pèsonèl ou, pa lage l piblik. Pa lage l piblik, li ka fè w kriye demen. Ok? N ap fè yon vye ti kanpe. Ok, nou retounen. Subsidio al nuevo empleo, n ap fè postular. Li di tu cuenta y postular. Ok. N ap fè postular. Ok. La, mwen te gentan kòmanse mete dat sa yo. Men n ap toujou montre w. La w ap mete nimewo RUT ou. La w ap mete non ou, sinyati ou. Epi w ap mete direksyon, rejyon metropolitana, komun, w ap mete kote ou nan zòn w ap viv lan, nimewo telefòn ou, e li mande w telefòn fija, kòmsi telefòn ou toujou, w ap toujou ka resevwa apèl, mobil, ok, yo mande w yon email, yon correo, w ap mete l la, epi w ap remete l la ankò pou konfime l ke email sa a bon. Ya, n ap desann toujou. Epi, men kote ki plis enpòtan. W ap mete RUT empleador. Kòmsi RUT empresa w ap travay lan, w ap mete li. Epi, resumiación global. Sa yo se kòman mensual, la e kòb ou touche, sa e wè yo mete pri an la. Èske ou touche pri sa? Ok. Yo mete tipo de contrato. Ki kontra ou gen? Èske definitif oubyen kontra a plazo? W ap mete l. Epi, la yo mete yo tipo de jornada. Kisa ou fè nan travay ou a? Yo mete fecha de iniciar contrato. Ki lè kontra sa te kòmanse? Pi ba, yo mete fecha de termina contrato. Ok, ki lè kontra w la te ap fini. Ok. La, yo di w selecciona un archivo. E ok. La, w ap pran foto kontra w la, depi ou ap fè l, fòk ou fè yon foto, epi foto kontra w la, w ap ka al pran l la pou voye l ale. Pi ba, nou prale nan pati ki plis enpòtan an, ki plis sansib la tou. E li di banco, seleksyone ki bank. Pa egzanp, si m fè klik la, li ban mwen tout bank yo, Banco de Chile, Banco Estado. Ok, se pa t la nou te vini, n ap retounen. Dja. La, li di m tipo de cuenta. Ki nimewo kwent ou an? Ki kwent w ap itilize? Dja, w ap seleksyone l. Epi l ap di w nimewo de cuenta. W ap mete nimewo la, si e cuenta RUT, cuenta corriente. Confirme el número de cuenta. W ap remete menm nimewo kont ou te mete la, la, w ap remete l la ankò. Ja. Epi nou prale pi ba, w ap rive nan ti kazye sa la, w ap fè sa. Ok, epi l ap di w enviar. Kounye a la, depi w fin enviar, apre sa yo pral ba ou monto w ap touche a, epi y ap di w kilè w ap jwenn kòb sa. Epi y ap tou ba ou resi an, ou menm w ap ka fè yon screenshot, ou kite l sou telefòn ou, w ap toujou ka gade l. Èske lè yo te di w y ap voye kòb la pou ou a, yo pa voye l, w ap toujou gade kilè, ki jou ou te fè postilasyon an. Ok, e mèsi avèk ou menm ki pral pataje videyo sa. Nou remèsye w pou pasyans ou, dèske ou tande nou e w ap gade videyo a, pataje l avèk anpil lòt moun. N ap retounen ankò pou yon lòt videyo trè byento. Bye bye, à la prochaine.